Smiley, sa gen la, Rika? Sa gen la? A kiyès ou ye la? Sa gen la? Smiley, ki mesye sa? Papa m wi. Mwen pa janm. Avanse. Ah! Non! Avanse! Non! Non, papa! Siwo pou li? Non! Èske met siwo pou li? Non! Papa, bay sa, bay! Ah, Smiley, ban m di w yon bagay. Ou menm ansanm avèk manman w nou met tèt nou ansanm, epi pou w ka tonbe nan sa m wè w tonbe la jodi a? Kisa l ye la? W ap mache ansanm avèk nèg. M te vle kraze baz sa. M pa fè nèg mwen nan lari non. Ou pa fè l nan lari? M pote l ba manman m deja. Ebyen manman w ki finanse w, pa vre? Ou chita nan kay la? Si m chita nan kay la? Ou pa chita nan kay la pou fè anyen pou moun, ni m pa konn w te papa m tou. M toujou di w sa. M wè w vin rale zam nan manke touye mennaj mwen. E vre? Wi. An, n gen rezon abiye ton sou ton, an n t ap pete tèt li ba ou la. E vre? Ou gen remò? Remò sèlman? Mwen, m tou di w. Shit man. Kareman man, ou ti blòdè man, akoz ou pa genyen man, nèg ap lave men nan figi w kareman man. Èske e pa yon derespektan man? Kareman man, ou fucking abitan man, lave men nan figi m man. Mwen tou wè mawozo a man. Anfòm la, sitwayen? Yeah, nèg anfòm wi frè pa m, sa k pase frè m? Li bon konnen. Nou poze nou dousman. Ah, ou t ap di zanmi w frè m? Wi sitwayen pa m, yon bagay m bezwen di w la wi. Men bon m avanse pi pre w menn. Ou konnen menn, nèg pa avanse pre nèg menn. Bon, m dakò wi. Se de maladi menn. Wi, nou pa vin etènize nou sou sa w ap di yo la paske nou menm nou vivan baz. Alèz. Men sof ke sa mwen t ap di w, se konsènan tou dènyèman m kwaze ansanm avè w, on ti jan pè m tou sa. Vrèman, m raple m lòt bò a. Egzakteman. Ok. Bon, ou konnen, kòm se pou la premyè fwa w te wè m. M panse se pou la premyè fwa, w ap rive nan stad sa kanmenm wi. Ah, ou konnen menn, yo, w ap viv nan yon peyi menn, m ka di menn, yo, moun pa fè moun konfyans. M oblije kanpe konsa bro menn. Men sa m di w la menn, men m pa yon nèg ki twò fristre tou non menn. Ok. Men, se kisa m te vle debat ansanm avè w? Se paske aprè pandan m ap vini, m santi vizaj la yon ti jan tris. Monchè, nèg gen pwoblèm tou. Nèg gen pwoblèm. Men, èske ou kapab eksplike m enpe ladann menm lè. Monchè, m ka di w frè m. E ke menn, m pa yon nèg menn, ou pa, m pa konnen w. M ka di w m pa konnen w. Alò, se yon relasyon ke menn, m ka di menn, jounen jodi a menn, m p ap ba w manti. Kòmsi menn, m nan fènwa menn, m ka di m nan fènwa. Sa k vin. rive, man, se yon fi ke mwen renmen avè l, man, men m te gen yon bòdè, man, m te konn pale a misye. Paske rezon k fè ke m di w ke se pale m pale a misye, paske m panse yon nèg ki zanmi w, depi w rive kote l, menm ke ou prezante yon ka devan l, menm ke l pa ka ede w a 100 pousan, omwen a 50 pousan l ap ede w. E sitou se pa yon gwo bagay. Alò, m vin gen fi an. Madanm mwen antanke madanm mwen. Epi l sou wout li. Kounye a la, gon nèg ki kwaze l sou wout li. Nèg sa se zanmi m li. Epi, misye kwaze madanm mwen sou wout li. A misye genlè ap koutize fi an. A misye menm se kòb li mete devan fi an. Epi mwen menm answa m pap travay menm. E banm tou di w sa menm m son jèn atis menm. Oh! Felisitasyon! Mèsi bon bagay. M son jèn atis menm epi m bezwen kòb pou m antre nan studio. Alò nèg pap travay ou konnen ou konn ba yo tou menn. On peyi pa gen travay menn lè w se jèn menn nan nesesite. E sitou menn ou nan mouvman atis menn fòk ou gen kòb pou antre nan studio tout bagay sa yo menn. Epi m ka di w tou m pa nan mizik pou fantezi. Epi sa k vin rive e kounye a la misye wè fi an kòm premye fwa misye bay fi an 410 dola. Kounye a la, m mande misye 50 goud, misye te di m li pa genyen. Ou tande? Èske ou tande zantray? M ap tande w. Misye di m li pa genyen. Kounye a la, sa k vin rive? Monchè, m pa, m serye baz. M p ap gen ase tan pou m esplike w menn. M gen menm moun a zam dèyè m. Pwoblèm mwen anpil freo. Moun a zam sa yo, ki moun yo ye? Monchè, de medam menm. Mwen menm taksi. Antre non. Monchè, zantray, istwa sa long frè m. Al di w m pral esplike w se bagay tèt chaje menn. Bon se na gentan pale frè m. Ebyen ok. Men tou senpleman yon kesyon m ta poze w, kòman m ka ede w nan sans sa? Kòman w ka ede m? Bon m panse nou ka plis kominike pou n pale, se sa ke mwen m panse. Ebyen ban m fè yon bagay ki pi senp. Ban m ba w nimewo telefòn mwen. Ban m ba w pa m nan pito. Ok. 36. 36. 67. 67. 03. 03. 24. 24. Black Kendy, plis motivasyon, non atis la. Oh! Hum. Bagay malè nèt wi frè m. Wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m panse ke n ap plis pale sou bagay yo. Epi, n ap ka, nou pral fè yon rekapitilasyon dekwa pou n ka jere tout bagay. Ok. Eskize m. Epi tout moun. Mwen gen sel chèf wi. Bon e n ap pale aprè. Ebyen ok. Menm jan w te di. On love. Fè l konfyans non. Bonswa pitit, kòman ou ye? Mwen anfòm. M pa konprann, sa k pase? Ah, m kite kay la. Kòman w kite kay la? Sa w gen? An, m konnen tante, m di tout bagay deja. Sa w gen avè m? M pa konprann mwen vin a malèt ou yo, valiz ou. M pa di w, m pa kapab ankò, m te esplike w sa k te pase anba a, m pa kapab, m oblije m kite kay la, m voye ni valiz mwen, ni malèt mwen, m kite kay la. Paske twòp bagay mwen. M pa konprann. Sa nou genyen? M te di w sa k te pase an deja, e kòm ou te di mwen pa kwè. E m pa konnen pati, m chèche lè a Black Candy pou konn sa. Malèt mwen deja tout valiz la pran li monchè. Ah map vini manman. Ki pwoblèm gen nan kòm la men kounya la e m ka vin pale rele m vin fè. Oh Oh jezi bon m poko konnen si m pral ka di manman m sa non Pou jan manman m renmen Elirann epi e sa papa m vini l fè. Pa m nan pa jis 100 reflechi. Si moun nan te okipe w depi piti, li te ka vin nan lari pou l fè yon bagay wi. Li pa fè anyen pou ou, kounye a lè w vin gran ou jwenn yon moun ki pou ta ede w pou m retire manman m nan sa l ye a, li vini avèk yon vye zam pou l al touye ti nèg la ban mwen. M pa konn sa m fè a nèg sa non mwen, m di manman m retire l nan kay la, li pa vle mwen menm nan. Bon kounya la pou jan papa m rale zam nan sou Elirann nan kounya la lap kite m paske lap deja wè l antre nan move ras. Lap wè Elirann al kite m kounya lavi m pral fini. Bon papa oh Jezi. Gad nan kisa papa m mete m. Bon si l te konn okipe nou, sa l ta fè? Oh Bondye. Oh Bondye, m pa konn kisa m pral fè non nan sitiyasyon sa. Pwoblèm mwen ankò, m pa t janm di manman m konsa ke m t ap pale a Oliwèn nan lari an. E l pa dakò, kounye a la m te ka di l sa pou l te ka fè sa pou l fè avèk papa m nan, li pa dakò m pale a Oliwèn. Mwen nan plezi m mare kè m di l sa wi, paske li k rele Oliwèn nan. Ooh, papa, m ap di w mèsi, ou pa okipe m. M kòmanse gran, ou vini, w ap kraze relasyon m. Bon, se te marye m t ap marye menm, sa nèg sa ta pral fè nan maryaj sa? Oh Bondye! Jan m wè a la, fò m ta fè yon jan pou m jere relasyon mwen e Malinche lan. Ki jan w ye cheri? Fè ti chita non. Bon, m pa janm tande w menm. M la, sa vle di relasyon an m jis ap panse avè l. Nan ki fason de sa n te pale an? Wi, m jis ap itilize yon fason pou m wè kijan m te ka jere imaj la. Imaj pa pale nan lari a m bezwen jere. Ebyen w prè? Prè? M poko prè non. Bon, w poko prè. Lindjee, se pa mwen ki ta vle chita nan lari ap pale avè w. Men, ou konnen, pa gen opòtinite. M jis fè l. Men m kwè si m chita nan lari pou m pale avè w, se paske m renmen w. M santi m bouke nan pale nan lari a, m pa kapab ankò. Degaje w. Bon, cheri, m p ap travay. Cheri kisa? Oh oh. Men m p ap travay cheri, ta eseye konprann mwen. Nan kisa m pral konprann ou an? An, pou m renmen ansanm a yon jèn, nou de ti jèn. Tanzantan nou nan lari, nan lari, nan lari, epi lòt moun k ap pase tanzantan. Oh, demwazèl sa pa janm, oh. M pa nan bagay sa tande frè. Lindjee, silvouplè Lindjee, eseye tande m, ou ka konprann mwen Lindjee. M fè tout fason pou konprann mwen, eseye tande. Men, ou wè e pa fòt mwen, m fè tout fason pou m jere relasyon an. E pa fòt ou, fòt pa m. Em silvouplè cheri, eseye konprann mwen, ou pa t gen dwa jis ap aji konsa avè m. Ou konnen m renmen w. Si m pa t renmen w m pa kwè m t ap oblije fè tout tan m tout ap pale nan lari avè w, men m ka prepare sa. Leve non men nou pap ka ansanm, ou mèt leve. Silvouplè cheri. Leve. Tande m cheri. Mesye chita, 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 ou mèt chita. Cheri. Paske m santi m wè e goumen, w ap goumen an lespri la. Chita. Cheri. Chita ban m siye pou w pitit. Nan moman cheri, tande m cheri, e sèl ou menm m genyen kò, se pou fè sa depi kòkòt. Nan moman e sèl ou m genyen. Jiska mentenan m pa di w m pa ou pa gen sèl mwen menm. Se pa de sa m ap pale ansanm avè w. Chak jou m pa ka nan chita nan lari ap pale ansanm avè w. Mwen m santi m bouke. Rezon k fè m bouke an, mwen m pa janm jwenn love lan. M pa ka nan bagay sa yo. Kounya m anvi m anvi flanbe. Men m flanbe, èske nan lari an m pral chita? M pral chita tankou m vin jwenn ou chita la. M pral moute sou nan lari an m flanbe ansanm avè w. Ban m yon ti tan pou m panse. Pase m santi tèt mwen ap eklate a bagay sa. Wi cheri, silvouplè. A pitit non tout silvouplè, silvouplè, silvouplè. Tande, m ale. Ou prale, sa w di m menm lè w ale, sa w di m? Bon, m prale, m prale, m pa ka chita. Ou pa ka chita, men ou pa di m anyen non. Sa m pral di w lan, m dakò, m a gentan pale pitit, m pa ka ret ankò. Ki bò w prale cheri? Bon, ou avè m, w ap kite m prale. Ale m prale, ale m prale. W ap rele m? Sa m pral, sa m gen m pral rele w la. Anfòm? Wi, m anfòm wi. E ou menm? Anfòm wi. Gen lè m fè w fè tan, hein? Non, pa vrèman. Wi, vrèman bèl wi. Mèsi. E, se sou, ban m di w. Ou konnen ke m vrèman renmen w. Ou serye? Men wi, m ta vle pou w vin madanm mwen. Ou konn bagay, m pa kwè nan ou. Sousou, di m, kisa pou m ba w oubyen kisa pou m fè pou m pwouve w ke m renmen w? So, men se pa sa. M pa ta renmen regrèt. M pa ta renmen al renmen ansanm avè w epi tou, demen si Dye ve, w ap fè m kriye. Epi tou, m pa ta renmen desi. M ta renmen si m renmen ansanm avè w pou relasyon mwen bèl, pou l yon modèl pou zanmi m, zanmi w, epi tou pou antouraj ou. Bon, m konprann tout sa w di a, men m pwomèt ou ke si w ban m chans mwen, ou p ap regrèt chwa ke w fè a. Ou sûr ke w pwomèt mwen John? Bon, wi. Ou kwè nan sa w di an w p ap fè m kriye? Ouff, ebyen ok John. Nou renmen. Ok. Men ou di ou renmen konsa ou pa menm fè yon ti bo m ou pa menm montre m anyen. M oblije bo w? Bon, kanmenm. Men ok John. Mwah. Ok bebe. M ap tou ale, m pa wè ankò, lè n rive n a fin pale. Ebyen dakò. Ya. M vrèman kontan. Oh, Tristan, sa k gen la? Sa k pase? Kòman w fè chita tris konsa menm? An palan Tristan, kòman madanm ou ye menn? Gran H, e s on pongongon, chè, sa ke m te atann de fi an e pa sa. Oh, kòman sa pongongon menn? Chè, fi sa fè m moute on mòn kalvè menn. Mòn kalvè. Sa m te panse de fi an e pa sa ditou. Fi sa kenbe m bò dèyè, sa ban m on kalòt. Chè, yo, m sezi, m pa t janm panse on bagay konsa menn. Men kòman sa kalòt menn, yon fi ke w marye menn, bay rezon kòmsi pou l nan tire pou ou pral vin tire kalòt nan vizaj ou antanke gason menn. Monchè yon fi ke w marye menn, bay rezon pou l gentan leve men nan figi w. Sa sa vle di menn? Èske pa kèk bagay ou fè l tou? M pa fè l anyen menn. Yo, e, bon, manzè m kapab di w 100 moun nan lari an toujou nan li menm. M panse sa gen pou l fini menn. Chaje. Etan sa menn, ban m chita menn, pou n ka pale plis menn. Monchè, ou konn demwazèl la menn, etan m ap sot nan aktivite menn, epi m rele demwazèl la epi nou gen randevou pou nou kontre. Ou konnen, Etan m kanpe konsa m ap pale a demwazèl la, bòdè parèt frè. E gade m gade m wè zam pwente sou mwen. E sa k pi grav lan, sa k mete m nan plis refleksyon an, konn demwazèl lan. L al pale avèk bòdè a. Aprè l tounen, li pa di m A, li pa di m B. Sof ke nou deplase, l antre lakay li, m antre. Men, kanmenm, se yon moun li rekonèt. Ah, monchè, men, m twouve bagay sa trè dwòl, men. Men ou pa kòmsi ou kapte vizaj moun nan? Monchè, oubyen zo, vizaj misye pa vrèman twò enkoni mwen non menm. Men m pa ka raple m egzakteman kote m konn wè misye. M te gen yon bagay pou m te di w lontan sa menm, men byen ke menm m pa t janm kwaze w. Ou wè bòdè lè w te nan baz lan t ap pale ansanm avè m nan, e lè w t ap bay lamen an, sa k pa t vle pran l lan? Sûrement se misye wi menn. M wè vizaj la banm resanblans misye menn. Men ou konnen misye te a yon gwo vye djakèt menn, linèt nan je, bon m pa fin wè byen menn. Yo, m panse e misye pou l ye menn. Ou genlè te di yon bagay menn ki pa t konte misye byen, but misye ap chache w menn pou l tire w. E sa ke m te vle di w. E m espere ke menn ou fè plis pridan lè w nan lari a menn. Monchè menn, pou mwen menm m panse e dèyè demwazèl la. Ou konnen demwazèl la devan yon chik li ye la. M panse dèyè li ye papa. Ah, dèyè a menm. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm wi. Sa w ap fè la? M jis chita, m ap pale avèk yon zanmi. Ok. Jenòm, ekskize wi, m bezwen gen H. Men pa gen pwoblèm non, e H. Demwazèl la di m bezwen w, m panse ke n ap gentan wè lòt fwa pou n ka pale plis. Demwazèl? Gran H pa di w sa m vole? Bon ok. De tout fason, n ap rewè pou n pale ok. Pa gen pwoblèm non men. Bezwen w ap mache vit konsa? Non jisteman bezwen m m panse n ap jis mache pou pral lakay mwen epi n ap pale. Ou bezwen m nan lari a ou bezwen m nan? M pa di sa non. M resi plenn. Pa dat m ap ba w manje. Men mwen vant ou pa monte. Chache yon ti fanm pou m bay bay, m pa ka bay. Ou menm ou jwenn e ba ou y ap ba ou. E m nan pwoblèm. Depi maten m a vin leve w la. Ret la. Penny? Bonswa. Oh, e pa w te konn vin bò isit la? Wi, m gen yon kabrit mwen la. M toujou pase la. Oh, gen kabrit tout kote? Wi. Kijan w ye? M anfòm wi. Ou bèl wi. M toujou, m toujou fre. W ap fè pleyonas? Non, e pa pleyonas non. Ou konn, yon pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Demwazèl ki twonpe m. M reziye mwen. Sa vle di yon demwazèl ou renmen, li konn ap moun sou ou? Li manje lajan m depi l te gen mari. Epi tou ou konn demwazèl fanm kounya ou renmen lè nèg lan sexy, bèl, woy! Men m pa bèl? Ebyen ou fè l pou lòt nèg sou ou. An m pa bèl? An ou bèl la? Li te anpil nonm ni depi oparavan l te renmen ansanm avè m. E manti e ou k fè l pou lòt nèg sou ou. Se ou k lakoz paske ou k fè l pou lòt nèg sou ou. Mwen k lakoz? Men m wè tout bagay. M konsyan e mwen k lakoz. Ebyen. Sa w konte fè? Anyen. M pa konte fè anyen. Ou sot travay? Non, m pa sot travay non. W t ap flannen? Ya, ou konnen, jodi a e jou konje m. M ap mache. Ta mete m avè w. E vre, jan w ye a? Fò m al lakay ou mete yon lòt rad sou ou pou w avè m. Sa k fè sa? Paske m pa renmen jan w abiye a. L ap panse e papa m ou ye dèyè. Oh oh! Ebyen, sa k genyen m pa ka papi w? Oh. Sa vle di pou m avè w pou w panse e papa m ou ye? Papi w? Gen papa, gen papi. Papi w? Ou fè m ri. Men kouzin mwen pa t pale yon bagay avè w? Wi, men li te di m sa, men m pa sou sa. Sa k fè sa? Oh oh. E si m pran lòt nèg sou ou? Kijan pou w pran lòt nèg sou mwen an? E sa n ap mache fè? M pa di sa. Ou pa renmen m? M renmen w wi, men m pa renmen jan w abiye. Sa k pase? Ou tankou, chemiz la e tankou e koud li koud sou ou, pa banm retire l. A ou ban m mwen chemiz la. Ou pa gen lòt rad? M gen lòt rad. Epi pou w avè m, fò w mete yon lòt rad sou ou. M pa renmen jan w ye a. E vre? Wi. M renmen w vre wi, men ou pa nan sans mwen. Kijan m nan sans ou? Mete bèl ti pantalon, skinny, epi tou bèl bout tenis, bagay sa yo. Ok, m ap regle sa. Ok, m ap fè w nan sans mwen, ok? Kilè? Kilè? Sa w ap fè demen si Bondye ve? M ap la tout jounen demen si Dye ve, m pral chanje bèt. Ok, m pral m ap vin deyò pou m te ka al achte rad ansanm avè w. Bi ok. Ou dakò? Men pa konplike vi m. Kijan? Sa vle di nan menm chemiz sa ou mache pou ou? Non. Ann ale, ann ale. Bi ok. Konnen. Mwen konnen mwen fè w di tò. Kèt, pouki se mwen k nan sitiyasyon sa? M pa ka konprann yon bagay konsa. But, sa se w ap mal aji avè m. M pa ka konprann. Epi, pran tan l. L ap leve men l nan figi m, but etanke yon gason, kisa m dwe fè? M sipoze mete m nan pozisyon yon gason. M pa ka kite sa swa manipile m. Fòk bagay sa fini. Sa w fè la? M chita. Kounya m kite w lakay la, m ap lave yon pòsyon rad. Ou pa tann yo? Asasou, m chita m ap tann yon patnè m la menm. Asasou? Kòman sa asasou? M ap tann yon patnè m la. A ou menm, kote w pral la ou menm? Patnè w ap tann? Kote w pral la? Ou pa t konnen m t ap sòti? M pa t konnen w t ap prale. M pa t konnen w t ap sòti. Ou gason je w chèch. Depi yè swa m di w m ap sòti. W ap di w pa t konnen? Enben ok, sòti non, sòti. Kote w. Ah, m p ap pale anpil menm. Ale non, m ap tann yon patnè m la. Yon patnè w ap tann? Wi. An pase kot banane bòfè a? E, li la wi. M a gentan ba ou l lakay la. Dakò. Sa sòsyè sa te vin fè la? Bonswa Pista. Bonswa Jenny. Kòman w ye? M pa pi mal non, ou menm? Pa pi mal non. Sa w ap fè la? E bon, m te chita, m t ap pran ti van epi konsa ou te antre nan panse m, m te pwofite ap panse ansanm avè w. Hum, m kwè m kwè w. A wi? Poukisa? Paske m santi w ap ban m manti. Non. E Jenny, ban m di w yon pawòl. E kòman w santi w lè w ap fè yon moun ki renmen w soufri? E ban m di w, m konn nan ki fason w renmen manman w, men jan w renmen manman w lan se konsa m renmen w tou. Tristan, e pa renmen m pa renmen w. pè, m jis pè. M pa konnen. Jenny, ou panse m se yon vagabon? Pou moun ou pran m nan, m pa sa non. Kòm se depi premye fwa m te wè w la, m te renmen w, so m te jis pè. Fò m byen di w, mwen menm, depi lè w te sot anba rak monte an, ak yon rega ou senpleman, li vin fè m de rekonèt kiyès ke m ye. Ou te gen yon souri sou lèv ou tou a, anfèt. Jenny, m pwomèt ou, m ap renmen w pou tout tan e letènite. Yon sèl bagay, m pa vle kòmsi ou fin brize kè m pi devan, paske m konnen m se youn nan moun ki pa gen chans renmen. Non, m pap fè sa. Mwen pa fè sa. Kot ti dam nan?